Ou gentan konnen kòman kòb la ap separe. Non, e 20 pousan, e 20 pousan li. Son batay de 123 milyon, se Honoré a se 20 pousan, donk nou wè gen 4 kabinè, sa vle di, son bèl ti bagay, son bèl ti pwosè tou. Non sèlman pou Leta ayisyen, e pou ou menm, Mèt Févry, Fricio Canton, e Fézien Joachim kòm pwofesyonèl an dwa. Alò, fò n di popilasyon an, se kalkil w ap fè, kòb sa a poko bay. Wi, kòb la poko disponib. Kòb la poko disponib. Yo konn sa. Paske an deyò de sa, fò nou di rapidman, Valestin, yon dosye konsa, an deyò de kesyon onorè, e li mande, e kòmsi m ta di w, yon sètèn militans, yon sètèn fwa nan peyi w, paske c'est un dossier dangereux aussi. Wi. Dangereux à tous les niveaux. E nou sonje sa k te pase nan kesyon kontra Petrocaribe le 12 janvier 2009 avèk Marcelo ki disparèt jiskaprezan. E donk, se un dossier dangereux, nou fè sa n ap fè a konnesans de koz. Men nou panse ke sa k pral pi enpòtan nan dosye sa, se pèmèt sitwayen yo apwopriye yo de la lutte contre la corruption. Sètènman, nou pa konn konbyen dosye k genyen anndan Leta nan kesyon lit kont la koripsyon e mwen toujou di a jèn yo, a popilasyon an, dosye Petro Caribe a pa egzanp, se yon dosye fa li ye. Men fò l pa fè n bliye sa k ap pase nan trezò piblik la chak jou. Fò l pa fè nou bliye pou nou aprann konprann les mécanismes de la corruption. Pa egzanp, le dossier de Sogener, li aprann nou kòman machin oubyen kèk zak de koripsyon, kòman yo fèt. Paske ou pa kapab konbat koripsyon si nou al li ce fameux ouvrage de Robert Klitgaard, Combattre la corruption, san ke w pa konprann les mécanismes de la corruption. E sa mennen nou a konprann yon lòt bagay, yon lòt konsèp ke yo devlope il y a de cela une quinzaine d'années à travers le monde, ou menm plis, sa rele state capture. Se kòmsi m ta di w, gen moun nan sektè prive ki kaptire, ki kidnape Leta. Ou wè depite, ou wè senatè, ou wè prezidan, ou wè minis. Alòske moun k ap dirije yo, se moun ki gentan te bay lajan nan kanpay, ki wè fò yo gen ona, fò yo genyen ladwàn, fò yo gen OFATMA, fò yo gen AAN. Donk, yo kaptire Leta, aparèy ki pou pèmèt Leta gen pi plis kòb yo, li nan men yo, e se konsa nou konprann egzanp Sogener a, e gen yon pakèt lòt egzanp ankò de moun ki dwe Leta, men sa pa di yo anyen. Dakò. Tande byen, ti malere, n ap di ti malere a dwe peye kouran nan geto yo, wi, men gen de gwo nèg ki itilize menm kouran pou yo fè gwo mas lajan, de moun ki gen lajan deja. E se de menm avèk dosye ona ke nou genyen pou nou atake e dans les jours qui viennent. Se vrèman eskandale. Alò, nou ap pral rantre nan dosye Sogener la, e se li ki daktyalite, piske toujou Mèt Newton ces derniers temps trè solisite. Men, ban m mande w sa, Mèt Saint-Just, poukisa w fè chwa sa jounen jodi a? Oparavan, yo te wè Mèt Newton Saint-Just tankou yon avoka militan, men ki t ap defann koz moun ki nan lari k ap fè manifestasyon anfas PHTK Premye Vèsyon. Poukisa chwa sa a? Ekoute, nan premye aksyon ke n te poze, pa egzanp, an 2012, pa t gen kesyon moun ki te nan lari ki t ap fè manifestasyon. E si nou al pi lwen, si nou al pi lwen, lòske an 2010, an out 2010, nou te denonse, e petèt nou gen yon pwoblèm de memwa, m pa konn si w ap tande mwen. Mwen resevwa trè byen. An out 2010, pandan ke m te manm kabinè nan afè sosyal, minis Yves Christalin, sou gouvènman Préval, mwen te denonse 163 milyon dola ke yo te pran atravè yon rezolisyon pou yo te al fè kanpay inite. E moun ki raple sa dènyè ane dènyè, se Robertson Alphonse. Dayè, li te ekri yon atik sou sa depi an 2010, se L'odeur des dollars du Petrocaribe. Men, m te anndan, m te swadizan anndan Leta, men m te konbat koripsyon, m te denonse koripsyon. Sètènman, alepòk, moun potko apwopriye yo, konprann sa k rele Petrocaribe a, men sa a pri 8 an, sa a pri 9 an, donk sa a pri le tan qu'il fallait. Donk, si w ale nan jenèz batay ke n ap mennen kont koripsyon nan peyi a, se pa yon kesyon de gouvènman, men se yon kesyon de fè triyonfe lideyal anti-koripsyon. Se yon kesyon de lite kont la koripsyon, kèlkeswa moun ki la. Paske dayè, le tèm koripsyon se yon tèm moral li ye. Tout moun genyen les germes de la corruption anndan w. Se batay moral w ap fè chak jou pou kapab. atenn yon degre, m pa di de pèfeksyon, men ou kapab yon ti jan miyò. E di kesyon koripsyon an konsène moun. Koripsyon pa sèlman sa k ap pase nan Leta, sa k ap pase la, nan relasyon avèk moun, nan relasyon patwon avèk ouvriye. E pa egzanp, yon nèg ki gen biznis li la, ki gen biwo l la, oubyen ki minis, si sekretè a pa kouche avè l, li pa ba l pwomosyon, li pa ba l konsiderasyon, se de la koripsyon. Brèf, men se de bagay ou rankontre kèlkeswa fòm de gouvèneman, kèlkeswa rejim ki genyen an. Donk, jodi a, lòske mèt Kanton te rele nou, li eksplike nou dosye a, m te di l, depi gen dokiman, si se de fè avere, kèlkeswa kan koripsyon an ye, kèlkeswa kan apèl la vini pou m konbat koripsyon, menm lè l'appel viendrait du diable, depi se pou m konbat koripsyon pou peyi m, mwen prale. Paske avèk le tan, avèk le tan petèt, e sa pral pran anpil tan pou moun konprann, men sa ki pi enpòtan, mon juge dans cette affaire, c'est l'histoire. Je ne sais pas combien de temps que cela prendra, men sa ki fondamantal, m ta, mwen, lè mwen ap mache nan lari, m wè gen de sitwayen ki kòmanse konprann, ki di, yo pa, pou yo menm, yo panse se yon rèv pou Leta fonksyone konsa, pou Leta livre konsa a de moun ki deja gen lajan deja, a de moun ki gen, se sèl yo ki desandan Desalin, se sèl yo ki desandan Petyon, se sèl yo ki desandan Kristòf. Non, sa ki parèt deranjan pou mwen nan dosye sa, se paske mwen limite. Si yo pa ban m dosye, m pa kapab aji. Men, dosye k nan men popilasyon an deja, 123 milyon dola sa a, e ke lajistis dwe panche sou li a, ke mwen avoka toujou, ke m pa avoka ankò nan dosye sa a, fòk popilasyon an kontinye mande l, paske se lajan taks nou. Se lajan pou peye pwofesè, pou peye polisye mwen k ap mande ogmantasyon, pou peye doktè. Imajine w doktè k ap bay sante, jan sante enpòtan nan yon sosyete, k ap touche mwens ke 15 mil goud nan yon peyi konsa. Se lajan pou n fè agrikilti, se lajan ki te kapab fè yon pakèt bagay nan peyi a. E 123 milyon sa a, se antre 2007 e 2015, wi, sou 8 an. Ant 2015 e jodi a, nou pa konn konbyen li. Men sa ki fondamantal pou mwen, se la lutte contre la corruption. Se ma conviction nan lit la, kèlkeswa kote apèl la soti. Maintenant, le peuple, mon peuple jugera, l'histoire jugera. Sepandan, kite nou fè travay. Nou, et nous autres des cabinets Février, et Éphésien, Joachim Éphésien, et Fritzo Canton, Vibonus ke n ap dirije, pou nou wè, pou nou wè ki maksimòm de dosye e kont koripsyon, men dosye koripsyon ki kapab ale devan lajistis. Paske depi li rive devan lajistis, manifestasyon zam ansanm ak kout telefòn p ap ka mete l deyò. Dakò. Mèt Newton St-Juste, kisa dosye ki mete bab pou bab Leta ayisyen. Se vre gen de moun ki, mwen tande avoka Sogener, Mèt Jean Danton Léger ki di se DGI ki dwe reprezante Leta ayisyen nan tout pwosè. Kisa dosye a ye ant Leta ayisyen, notamman Ministè Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon, Ministè Finans e edh, kisa dosye a ye? E sètènman, nou pran anpil prekosyon pou nou pa mete nan menm panye, pou nou pa konfonn dèt ke edh genyen pou Sogener, oubyen dèt ke Sogener di ke edh genyen pou li, ke edh pa konteste, ki se anviwon 202 milyon dola ameriken. Nou pran tou anpil prekosyon pou nou pa konfonn dèt ke Sogener ou ankò edh atravè BMPAD, oubyen Leta ayisyen atravè BMPAD, di ke Sogener gen pou yo se 194 milyon dola ameriken. Sa, ke l se Sogener, ke l se edh, yo pral fè sa k rele an dwa recouvrement de créance. Sa vle di ke se dèt, y ap degaje yo, se yon bagay yo gen dwa al nan tribinal sivil pou li, oubyen yo regle l à l'amiable. Men nous autres, nous avons été constitués et engagés, et nous avons été mandatés pour un dossier, pour le moment, pour un dossier qui a une dimension pénale, c'est la restitution qu'il ne faut pas confondre avec le recouvrement. La restitution suppose ke gon lajan ou te ba yon moun, ou t al achte yon bagay nan men l, bagay la te koute 20 dola, l pran 50 dola nan men w, donk li dwe restitiye w à l'amiable ou par la voie judiciaire 30 dola sa. Men lè l t ap fè l la, depandamman de mwayen l te itilize a, li te gen dwa fè fo, li te gen dwa fè sifaktirasyon, li te gen dwa fè eskwokri. Gen yon ansanm de manèv frodilez ke moun nan te kapab itilize pou l te kapab pran lajan sa a nan men w. Ebyen, selon le rapport de la commission ki te la pou te renegosye kontra yo ke Leta ayisyen, e fò n di ke gen anviwon 3 komisyon ki te konstitye deja, e twazyèm nan ki resi pou pwodui yon rapò. Gen plizyè misyon, swa de BID, swa de Bank Mondyal ki vini ki di kesyon kontra sa yo, yo pa bon pou peyi a. Paske, Valestin, se anviwon 300 milyon dola ameriken nan bidjè peyi a ki, ou konnen bidjè a se yon previzyon li ye, ki la kòm sibvansyon pou kesyon kouran. Ebyen, bayè entènasyonal yo di ke fò Ayiti soti nan bagay sa a paske yo p ap ba l yon bagay ki la gaspiye, Leta degaje lòt politik an matyè enèjetik. Mentnan, e se nan kad akò, kontra ke Leta ayisyen genyen avèk Sogener, li genyen avèk 2 lòt firm, 2 lòt sosyete, nou vle pale de E-Power epi iTrack. Mentnan, rapò sa a, ou ankò komisyon sa a te kòmanse chita avèk Sogener, iTrack epi E-Power, yo te menm asepte pou yo te renegosye kontra yo, paske yo estime ke pri kouran te twò chè, ke kontra sa a pa t fèt nan enterè popilasyon an. Men non, se te an 2015, nou te alavèy eleksyon, gen de moun ki panse yo ta pral gen pouvwa, ebyen bagay la t ap tou kontinye pou yo kòm sou prezidan Preval, ebyen yo te kase tèt tounen, yo pa t kontinye negosye. Mentnan, se pandan komisyon sa a ap travay, li vin dekouvri yon ansanm de ka de sifaktirasyon. Pa egzanp, lè pou Sogener faktire Leta mazout, mazout la mwen chè ke dyezèl la, li faktire l dyezèl sèlman. Oubyen gen aparèy ki pa fonksyone, men yo faktire yo sou yo. Sa vin fè anviwon 123 milyon dola san ke nou pa kontwole de 2008 a 2015. Sa vle di ke se dokiman, nous autres, nous sommes des, nou se de moun ki onèt. Se sèl lajistis ki kapab statye sou sa. Se sèl lajistis ki kapab konstate les faits de surfacturation. E se sa k fè nou depoze yon plent nan pakè ki genyen sifaktirasyon, koripsyon, anrichisman ilisit, abi de konfyans, association de malfaiteurs osi, paske si bagay sa yo, yo rive etabli, minis ki t ap, ki te siyen kontra sa yo, direktè jeneral edh, e pa sèlman minis la, yon pakèt lòt otorite nan leta ki ta ka konplis ansanm ak Sogener, se yon veritab association de malfaiteurs li pral ye. Alò, n a pral vin nan plent, envitasyon ke yo voye bay ansanm de moun sa yo pou jedi k ap 21 novanm k ap vini la. Men, ou ensiste anpil nan tout entèvansyon Mèt Newton Saint-Juste de Sogener. Men nou konnen Leta ayisyen, se pa sèlman Sogener li gen kloz avè l pou te bay kouran anndan peyi a, piske gen 2 lòt antite ankò, nou ka pale de E-Power avèk ETRAC. Ekoute, ann jis di ke se Sogener ki gen pi gwo kontra, ki gen plis lajan tou. Se plis ke yon milya dola ke Leta depanse nan kontra l gen ak Sogener de 2006 a jodi a. 1.2, 1.4 milya de dola. Si nou mete 123 milyon an sou li, li fè plis ankò. San n pa konnen ki lòt ka de sifaktirasyon ki ta va genyen. Mentnan, pa egzanp, Nou pèdi kontak la avèk Mèt Newton Saint-Juste. Nou konn sa, nou konnen sa reyalite a ye. N ap refè kontak yo ankò, piske nou konn reyalite e kominikasyon isi, e pale nan telefòn isi, nou konn kisa reyalite a ye, e nou ka konprann sa k rive a. N ap refè, ok, n ap refè kontak yo. Èske mèt la, n ap refè kontak yo avèk Mèt Saint-Juste pou n gade si n kapab rejwenn li pou n kontinye pale sou kesyon sa. Ok, sou kesyon sa. Ok, Mèt Newton Saint-Juste, n ap eseye, n ap eseye jwenn la. Ok, ok, n ap eseye rejwenn li la pou n fè yon ti pale avèk li. Ok, Mèt Newton Louis Saint-Juste, ok, pou n fè yon ti pale avèk li nan boukante a aswè a, piske nou t ap eseye, n ap eseye gade kisa reyalite a li menm li ye, kesyon Sogener avèk Leta ayisyen, piske n konnen gen envitasyon nan pakè pou jedi 21 novanm k ap vini la, kote genyen de moun komisè gouvènman an ankouraje tande sou plent notamman e avoka ki ap defann Leta ayisyen nan kad dosye sa. Wi mèt, nou te pèdi kontak yo. Ya wi, mwen, kominikasyon vrèman difisil. Mwen t ap di ke kontra ke Leta gen avèk Ayifak la ki ekspire deja. Kontra avèk I-Power a, gen estrateji espesyal nou gen pou li, men gen dè aksyon k ap fèt paralèlman tou. Mentnan, e se Sogener ki gen pi gwo kontra a, e se li menm ki genyen dè ka de sirfaktirasyon ki te detaye nan kad yon rapò. Epi, se Sogener ki te gen kontra anvan tout moun depi 2006, e l te gen l nan yon kontèks byen patikilye, paske sa pou popilasyon konprann, ak kontra Sogener la siyen le 9 fevriye 2006, 3 jou aprè prezidan Préval vin si ke l prezidan aprè eleksyon de 7 fevriye yo. Eleksyon fèt 7 fevriye, kontra a siyen, dizon, 2 jou aprè le 9 fevriye. Epi, kèlke mwa aprè, li te pou 3 zan, nèg yo voye l pou 14 zan. E di ke, e te genyen veritableman, m ta di, e yon bagay ki te pase, pa egzanp, an 2011 ki sanble avè l, se kòmsi m ta di w, moun Préval yo di, avan Préval antre nan palè a, kouri siyen kontra sa. Pou moun pa di se li menm. Alòske n konnen madanm ni te jwe gwo wòl nan Sogener. Se menm jan yo te fè sou Martelly. Martelly, le 11, le 12 me 2011, avan 14 me, nèg yo bay Bautista kontra pou prèske 500 milyon dola ameriken ki pa menm pase nan Kou dè Kont. Men yo fè l avan Martelly prete sèman. Aprè yo ka di l pa t ladann. Donk se dè estrateji, dè mekanism ki merite pou nou reflechi sou yo, ki fè deja genyen, m ta di, dè sispisyon otou de jan kontra a t ap mennen. Dotan pli ke avèk le tan, nou vin wè ke, pa egzanp, si w vle w gen dwa al mande enfòmasyon sa a, pa egzanp, minis planifikasyon, minis travo piblik, moun ki gen, kote gen te gen anpil lajan nan ministè yo, tout biwo ministè yo, biwo yo te nan Sogener, sou, nan zòn de, kote Varreux. Se kòmsi m ta di w, Leta ayisyen, oubyen otorite Leta yo, olye yo defann enterè popilasyon an, menm jan Leta ayisyen fè nan kesyon kolera, olye yo defann enterè popilasyon an, yo prefere al defann enterè de gwoup anndan sosyete a, paske moun sa yo te bay lajan nan kanpay yo, paske se yo ki gen pouvwa. Se, nou menm nou pa gen pwoblèm ke Leta defann dwa tout moun. Y a nuance, hein, ke Leta pwoteje dwa tout moun, selon la lwa. Mais les intérêts supérieurs de la nation, les intérêts de la collectivité doivent primer sur les intérêts individuels, mais ceci dans le cadre de la loi. Dans le cadre de la loi. Alò, donk, se pa sèlman Sogener, men nou toujou di ke angajman oubyen manda n genyen an, li pòte, li pèmèt nou, li ban nou gen manda pou nou rekouvre toutes les créances de l'État. Nan moman n ap pale avè w la, ou gen dwa al mennen ankèt. Se yon bòn nouvèl, yon movèz nouvèl pou nou pèsonèlman, yon bòn nouvèl pou peyi a. Men nou priyorize peyi a. Depi aksyon sa yo kòmanse a, gen anpil moun ki te dwe Leta ki kòmanse al chita. Ladwàn, DGI, nan ona, gen anpil moun ki gentan al chèche mòd de pèyman. Pa egzanp, gen de moun ki te pran lajan nan ona, ki achte machin depi sou Martelly, yo pa ba yon goud. Alòske ouvriye nan faktori yo, alòske pansyonè yo, yo menm gen mwens ke 1500 goud y ap touche chak mwa. E ouvriye nan faktori yo pa kapab fè yon prè. Donk, genyen aksyon sa a ki pèmèt anpil lajan ap antre nan Leta, men li yon ti jan pa bon pou nou paske nou pa t gentan voye somasyon bay moun sa yo. Sa vle di ke 10 a 20 pousan sa a, ke w trè enterese avè l, nou p ap gen l. Alo? Wi, ou la, ou la, ou mèt pale. Wi, mwen di w ke o nivo Leta an jeneral, e se ki pozitif, men fòk popilasyon an vijilan pou ke lajan sa yo pa fè wout kwochi, e fòk popilasyon an vijilan pou l kapab apwopriye l tout dosye koripsyon n tande, fò nou batay, pase san batay nou, dosye sa yo, menm y al lajistis, se yon peyi kote enstitisyon yo tèlman fèb, nou pa konn ki wout dosye a ka fè. Pa gen anyen ki di, menm lè w wè se Leta ki ap angaje aksyon kont moun, men se yon Leta ki tèlman fèb pou w wè jan de moun nan sosyete, nan sektè prive a pran Leta a an otaj. E donk, pa gen anyen ki enposib isit. Men ce qui est fondamental, ce qui est important pour nous aujourd'hui, c'est que popilasyon an okouran de sa. Paske lè n ap konbat koripsyon, se pa nan Palè Nasyonal sèlman pou n gade. Dayè, fonksyonè Leta a pa ka fè koripsyon pou kont li. Li se yon kanal ki pou pèmèt moun fè lajan nan sektè prive, nan lòt sektè. Donk, la, enfraksyon ke yo rele koripsyon, se yon enfraksyon pliryèl. Se a deux sa danse ou a plus que deux moun. C'est une infraction plurielle. Donk, fòk nou pa pran nan pyèj sa a, a savwa. Nou nan lari a, nou ap konbat koripsyon, men gen de moun ki deja gen Leta an otaj nan men yo nan lari a tou. Men si yo pa nan lari a, yo gen moun yo nan lari a. La bataille contre la corruption doit être totale. Batay pou koripsyon dwe total. Donk, gen lòt moun k ap voye anpil tèks, tèks la, notamman yo pale de yon ansanm lòt de dosye ke yo estime se de ka de kòripsyon ke yo ye tou. Yo pale de Dermalog, yo pale de kesyon kit eskolè, yo pale kesyon Petro Caribe, yo pale tou de kesyon UCREF. Alò, jedi 21 me, ou t ap ban yon repons? M vle di yon bagay sou sa ki trè enpòtan pou nou. Fò n fè atansyon tou pou nou pa ankouraje enpinite. Mwen menm, kèlkeswa ka koripsyon an, fò n ale devan lajistis. Mentnan, comme je l'ai dit au début, kòm avoka ki gen yon kliyan ki rele Leta, li ap ban m de dosye pou mwen travay sou yo. Men nou menm kòm sitwayen, lalwa ban n posiblite pou n al denonse yo nan pakè. Pou n al denonse yo pa devan lèzotorite jidisyè. Donk se pa ret nan radyo ap voye mesaj, ap voye tèks, di konsa, e sa y ap fè a tèl dosye. Non men non. Fò nou konbat koripsyon avèk menm entansite si, depi an 2013, 2014, mwen menm André Michel nou t ap depoze dè plent nan dosye Petro Caribe, nan dosye apèl oubyen transfè dyaspora yo, gen plizyè plent nan pakè a deja e ki depoze deja. Menm lè nèg, moun panse yo te ka toufe Petro Caribe a, jodi a l vivan, li anndan sistèm nan, pou yon nèg mete l deyò, fò w leve bonè. Menm jan avèk dosye Jean Dominique, jodi a k anndan sistèm nan depi plis ke 18 an, men moun pa kapab mete l deyò avèk zam, avèk manifestasyon, avèk yon kout fil, se yon desizyon jidisyè k pou mete l deyò. Se de mèm, nou sot kòm sitwayen, an nou pran sa kòm abitid. Des dossiers doivent être légalement dénoncés. Mentnan, n va gade kisa otorite yo ap fè avèk yo. Paske la koripsyon, li egziste tout kote, anndan pouvwa, deyò pouvwa. E pa bliye tou, se kontra, yo pa t siyen sou Jovenel, yo pa t siyen sou Martelly, yo pa t siyen sou Privert, yo te siyen sou Preval. Depi yon kenzèn dane, sa vle di ke se Leta. Leta est permanent. Alò, jedi 21 novanm k ap vin la, gen yon ansanm de moun. Genyen Jean Marie Vorbe, genyen Daniel Dorsainville, genyen Frantz Verella, genyen Elisabeth Desbrosses Préval, genyen tou Roger Lefebvre e genyen Serge Raphaël. Tout moun sa yo, yo Nou envite yo, nou depoze plent devan komisè. Wi, wi, nou depoze plent, nou depoze plent atravè avoka, nou depoze plent pou moun sa yo nan pakè e komisè gouvènman li envite moun sa yo pou asosyasyon de malfetè, nou pale de sifaktirasyon tou nan plent ke nou depoze a. Kisa nou menm nou gen nan men nou kòm avoka k ap rive konvenk majistra a, si w vle, komisè gouvènman, pou l pa klase dosye sa san swit? Kisa n gen nan men n, gon garanti n ap rekipere 123 milyon sa nou di yo Sogener fè Leta ayisyen peye anplis alòske li pa bay sèvis la? Dabò, fò nou di ke une action judiciaire. Gon bri, gon bri, gon bri, gon bri kote w ye a, mèt Saint-Just. Dakò, ban m rezoud li pou ou kounye a. Une action judiciaire, se tankou yon pay ou jete nan lanmè. Tankou yon fèy ki prale, li ka pran tan, ou pa konn kote l ka rive. E jou fèy la tonbe a, e pa jou a l koule. E mentnan, moun ou wè ke nou pote plent kont yo a, se pa sèlman de moun ki te nan Sogener, men se de moun ki te patisipe nan siyati kontra sa. E nou di a pakè a tou pou yo idantifye lè tout zòt konplis, ke se anndan Leta, ke se deyò Leta, paske gen enfòmasyon ke genyen anpil pwoblèm ki te konn bay nan Palè Nasyonal, nan EDH, 900 mil dola nan Palè Nasyonal o pi wo nivo avèk Preval et sa femme, e 50 mil dola ameriken nan EDH, e pou direktè EDH yo. E, men, m ap fè w remake tou, genyen pakè a ki ekri alafwa la BRH et le ministère des Finances pou mande voye tout tranzaksyon ke yo, tout lajan ke yo te peye Sogener de 2006 a jodi a. E pa bliye sa. Sa vle di ke, selon enfòmasyon n genyen tou, ebyen, gen de fwa, pandan ke Sogener fè BRH peye l avèk lèt de kredi l gen nan men l lan, Trezò piblik la peye l tou atravè ministè dè Finans. Donk, pou sa fèt, fò moun sa yo gen gwo bra dèyè bannann yo nan Leta pou yo fè dezòd sa. Donk, Èske n panse, kòm avoka k ap defann Leta nan dosye sa a, n ap rive remonte a filyè sa a? A, se pa nou menm, se lajistis. Travay nou kòm avoka, se mennen dosye a kote n dwe mennen l lan. Mennen lè jij ki va gen pou sezi de dosye a, a va fè se ke yo dwe fè. Men w ap remake ke, w ap remake ke nan menm lanse plent lan, Sogener mande pou chita pou negosye kontra, m pa konn kisa yo pral negosye a. Se pou montre ke, kèlke pa, yo konsyan ke gon bagay. Men malerezman, malerezman, Wi, men pandan w tou reponn nan lèt ke yo ekri a, yo ekri le 13, nou menm nou, envitasyon al jwenn yo le 14, poukisa nou. Non, men plent lan, plent lan, eskize m, plent lan depoze depi le 8. Oh, ok. Plent lan depoze le 8 novanm. Plent lan depoze depi le 8 novanm. Sa enpòtan. Mentnan, sou kesyon sa a, nou menm, nou dakò pou gen dyalòg ant Leta avèk Sogener e kèlkeswa envestisè a, nan enterè Leta, nan enterè envestisè a. Donk, gen de dosye sivil ki konsène yo. Pa egzanp, gen dèt, gen kontra, kijan Sogener pral remèt espas ki nan men l. Gen yon pakèt bagay ke yo ka diskite, yo ka negosye sou yo. Mentnan, kesyon sifaktirasyon an, li pa ladan l. Kesyon koripsyon, anrichisman ilisit, asosyasyon malfetè a, li pa ladan l. Se sèl le tribinal represif ou sèl lè jiridiksyon represiv ayisyèn ki ka tranche sou yo, une fwa ke le pakè mete laksyon piblik an mouvman, paske il est de principe que l'action pénale est indisponible. Sètadi ke si le commissaire du gouvernement à la conduite de l'action pénale, il n'en est pas le maître. L'action pénale appartient à la société. Se sa yo aprann nou an dwa penal. Ok. Donk, ki garanti negosyasyon y ap pale a, wi. Ou mèt avanse. Ou t ap di negosyasyon y ap pale. Negosyasyon y ap pale a, se ouvè nou menm avoka, nou ta byen kontan gon negosyasyon ki fèt rapid. Wi, pwosè pa twò long, epi si pou pwosè pa te twò long. Menm lè nou jwenn 5 pousan Valestin. Ah, bon ti bagay. Bon, li t ap ede nou, paske nou menm nou kondane pou n ganye, pou n gen vin ganye notre vie honnêtement. Nou se pwofesyonèl di dwa. Trè byen, trè byen. Mentnan, si kapab gen akò nan sans sa, mwen menm, m ta swete Leta di kouri vin chita, peye onore avoka yo toujou, li t ap ede m. Li t ap ede mèt Sévry, li t ap ede mèt Joachim Césaire, li t ap ede mèt Kanton. Men èske si n ale nan tribinal, piske lajistis deja sezi de dosye a atravè komisè gouvènman ke nou depoze plent devan li, e li bay randevou jedi, menm si gen anpil moun ki ka di dosye sa ale vit papa. Èske nou menm. Okontrè, dosye a pa al, dosye a pa al vit ditou. Paske depi 2015, Non, ale vit la, ale vit la, se nan lè n depoze plent la nou menm. Si n depoze yon plent le 8. Ekoute, ekoute, depi lè gen eskandal nan radyo Sogener avèk Leta ayisyen an, m panse ke si pakè a te pa t dwe menm tann nou al depoze plent, e fò nou gen yon pakè efikas konsa nan peyi a, fè eskandal pou al chèche konnen sa ki ap pase. Pa egzanp, te genyen yon videyo ki t ap sikile sou YouTube avèk Facebook, yon dam Ozetazini, yon Ayisyèn, konpatriyòt ki t ap bat manman l, ou sonje bagay konsa? Wi, wi. Ebyen, lapolis te gentan entèvni. Tande, se kote gen lajistis ki efikas. Te gen yon lòt videyo kote ke te gen yon ti pitit ki ap, ke paran l ap bat li. E dcpj la te gentan al jwenn moun nan, li arete paran an. Malerezman, sa pa fè bri nan laprès, men dcpj te swiv dosye a. Men non, se dosye la, pakè a pa t menm bezwen tann nou vin depoze plent pou l ta chèche konn sa k gen ladan yo. Donk, yon plent ki depoze depi le 8, epi w tande gen yon envitasyon jis 21. Bon, si moun ki konsène yo gentan mawon kite peyi a. Alò, m pral vin la, m pral vin la avè nou sou ki garanti ke n genyen. Bon, yo ekri nou le 13, alò, yo ekri Leta le 13, yo ta renmen fon chita, piske yo di yo pa jwenn, yo pa janm jwenn repons depi rankont ki te fèt 22 oktòb la. Èske w te patisipe nan rankont sa a? Piske Sogener ap mande repons rankont 22 oktòb la. 22 oktòb, nou pa t janm, nou pa t ko konstitye kòm avoka nan dosye sa a. Se nan fen mwa oktòb, donk debi novanm ke nou antre nan dosye a, nou mandate nan kad dosye sa a. E sitou, se pa sou kesyon negosyasyon kontra yo angaje nou. Yo angaje nou, yo mandate nou pou al chèche 123 milyon sa a. E tout lòt moun ki dwe Leta, ki dwe DGI, ki dwe ONA, ki dwe ladwann, ki dwe tout enstitisyon Leta yo, ki dan le komès, sitou lèzòganis otonòm, ebyen pou nou al rekouvre lajan ke yo dwe Leta. Donk, afè negosyasyon sou kontra, sa pa antre Dakò, ou ensiste sou li. Nan manda nou. Sètènman, sètènman, nou kapab toujou, nou gen manda, nou kapab toujou negosye ak de moun ki dwe Leta, pou peye Leta. Èske posibilite pou n jwenn antant alamyab la, jan Sogener mande sa, èske l la? Posibilite sa, èske l la? Posibilite a li la, men sa depan sou kisa. Leta, yon fwa ke aksyon piblik la deklanche, li p ap ka al negosye sou sifaktirasyon. Dayè, li p ap menm bon sou pou Sogener. Antre nou, moun di w fè koripsyon, moun di ke w fè abi de konfyans, ou fè eskwokri. Donk se lajistis pou l al lave tèt li. Bon, li t ap pi bon pou Sogener, e menm Leta tou pral lèd. Si Leta fin angaje yon aksyon konsa kont de moun epi l al negosye avè yo anba tab, se pral yon Leta vrèman, yon Leta delenkan. Fò nou pa pè di sa. Ann di nan dosye sa yo rive jwenn Sogener fotif, sa k ka rive enstitisyon an avèk moun tou ki dwe al reponn kesyon komisè gouvènman jedi 21 k ap vin la? Sa k ka rive moun yo ak Sogener? Men non, si nou pran nan kad yon pwosè ki abouti, la Sogener kòm pèsòn moral, y ap pouswiv li, men moun ki te dirije l yo, y ap pouswiv yo pou chak ak yo. Donk, se kòm si m ta di w, la Sogener ap gen pèn pa l, fèmti, e tou sa ke yo prevwa dans le cadre de la responsabilité pénale des personnes morales, men moun yo, les personnes physiques, yo ap gen kondanasyon, epi y ap gen domaj e enterè pou yo peye, e y ap peye onore avoka yo tou. Men nan envitasyon ki genyen pou jedi 21, pakè a, li kapab klase san swit, men ce qui n'est pas prévu par la loi, se yon arè de la Cour de cassation ki prevwa sa, paske il y a deux, en matière de poursuite, il y a deux systèmes. Il y a le système de l'opportunité des poursuites. E pa travay lopinyon w ap fè la, Mèt Newton? Non, non, se pa travay opinyon, non. E n ap di sa, n ap fè, n ap pale a etidyan an dwa yo. Il y a le système de l'opportunité des poursuites, comme tel que en France, et il y a le système en Haïti de l'égalité des poursuites. Se sistèm légalité des poursuites ki nou gen an Ayiti, sa vle di ke kèlkeswa enfraksyon an, komisè gouvènman an pa gen lòt chwa ke pouswiv. Men nan klasman san swit la, li pa vle di pa gen enfraksyon nan sistèm opportunité des poursuites la. Se trè souvan, an matyè de politik penal, Leta gen yon ansanm de enfraksyon ke l kapab priyorize. Mentnan, pakè a kapab voye dosye a nan koreksyonèl, li kapab koreksyonalize l si l estime ke fè sa yo se deli yo kenbe vrèman, oubyen li kapab voye l nan devan kabinè denstriksyon si li estime ke gen krim oubyen gen de deli ki konplèks. E mentnan, kòm genyen enfraksyon la ki gen rapò avèk krim finansye ki kapab kondwi sou blanchiman, m pa konn sa komisè a gen nan men l. Pa egzanp, komisè gouvènman nan moman n ap pale la, li gen dwa ap swiv yon moun k ap fè yon tranzaksyon, ki ap chanje yon byen de yon non ak yon lòt ke l te pran nan 123 milyon an. M pa konprann sa m di w la. Men si yo kenbe l kounye a la, il y aura flagrance. Yo kapab toujou kenbe moun nan, voye l an eta nan kabinè denstriksyon, oubyen voye l an eta nan koreksyonèl. Donk, m pa konn sa komisè gouvènman gen nan men l, m pa konn tout desizyon l ka pran. Donk, li gen dwa pran yon katriyèm, li kapab pran yon katriyèm desizyon, sa depan de sa l gen nan men l. E, brèf, nous ne savons pas, men sa ki fondamantal, se ke nous autres, nous serons présents. Mèsi, nou pral fini Mèt Newton St Juste, men ki garanti ou genyen moun sa yo ap rive desann anba nan pakè a nan avni Charles Soumer la, piske nou konnen se la li ye pou le moman, ki garanti y ap desann, nou aprann gen nan yo ki ta deja kite peyi a, ki garanti nou genyen? Epi nou tande Mèt Jean Danton Léger ki se avoka Sogener ki di nou pa an dwa, nou pa gen dwa sa, piske se la DGI ki dwe reprezante Leta nan kad dosye sa yo, e Mèt Newton St Juste. Se yon vye deba, nou rezoud pwoblèm nan deja. E la DGI reprezante Leta an jistis, sa pa vle di ke se direktè DGI a ki pral kanpe nan bòks pral plede pou DGI. Pa egzanp, dosye sa ka, an nou di, si Leta ayisyen gen yon dosye an Repiblik Dominikèn, oubyen l gen yon dosye Ozetazini, e DGI ki pral plede dosye a? E dayè, nou pran plizyè egzanp deja. Nou di, pa egzanp, an 2000, nan dosye egzekitif e lejislatif, te gon, te gon Alò, se vle l vle di se DGI ki ta dwe entante aksyon an atravè avoka l. Valesten, Valesten, an 2000, nan dosye egzekitif kont lejislatif, ebyen, Leta ayisyen te pou defann enterè. Èske sa fè? Socabank fè fayit, fò yo te chèche lajan ke moun dwe Socabank, etsetera. Men se 3 kabinè davoka, kabinè Hudicourt, kabinè Bourgard avèk kabinè ke prezidan Preval te pran pou fè travay sa, ke Leta ayisyen, eskize m byen, ke Leta ayisyen te pran pou fè travay sa. Donk, se yon pwoblèm ki rezoud deja nan sistèm nan. Donk, se un vieux débat. Petèt fòk konfrè nou, petèt al gade e fè sa yo verifye. Men non, e ou di m ki garanti n ap genyen ke moun yo ap la. Men nou pa lapolis, nou pa imigrasyon. On moun mèt mawon kite peyi a, depi lajistis bezwen l ap jwenn nou paske mond lan jodi a se yon ti koridò tou piti li ye. E dotan pli ke dosye sa yo genyen ladan yo dè zak ki kapab asimile a dè zak de blanchiman. Se dè moun yo ki genyen anpil enterè Ozetazini. Genyen, atravè konvansyon ke nou siyen avèk peyi sa yo, gen ce qu'on appelle la coopération judiciaire internationale. Sa vle di ke a nenpòt ki moman, yon jij denstriksyon bezwen moun sa yo, l ap rele yo, l ap mennen yo vini. Donk sa pa pwoblèm. E yon nonm ki mawon, se pa sa ki pi enpòtan. Men nou ap egzòte lajistis ayisyèn pou l rann jistis o pèp ayisyen nan dosye sa e nan tout dosye koripsyon 100 eksepsyon, Petro Caribe. E dayè, dosye sa li entimeman lye avèk Petro Caribe, paske se pa sèlman. Gen anpil moun k ap tann ou nan dosye Petro Caribe, apre dosye sa, gen anpil moun ki ta renmen wè pozisyon mèt. Men koute, ekoute, ma position est publique nan dosye Petro Caribe a, e ban m di w li, Petro Caribe a gen 2 volè pou mwen. M ekri sou li, m ap pale sou sa nan peyi a depi plizyè ane. Gen ce qu'on appelle crime de sang, nan Petro Caribe a gen asasina, gen disparisyon Robert Marcelo, nan Petro Caribe a tou gen asasina Alix Junior Garcin. Dosye sa yo, yo nan kabinè denstriksyon. Nan Petro Caribe a tou gen krim finansye. Y ap pale de 2 a 4 milya de dola ke nèg yo fè fon avè l. Ebyen, pozisyon nou klè, kèlkeswa moun, sou kèlkeswa gouvènman an, sou Preval, sou Martelly, e sou Privert, e jiskaprezan, jodi a la, sou Jovenel Moïse, kèlkeswa moun ki enplike, ki te enplike nan jesyon Petro Caribe a, fò w vin bay eksplikasyon lajistis. Maintenant, vous savez mieux que moi que dosye sa al devan yon jij enstriksyon, li devan lajistis. Donk, m panse ke misyon m kòm sitwayen la al fini paske m se premye moun ki te depoze plent nan dosye sa. Ebyen, nous attendons desizyon jij enstriksyon an. E de mèm, nou ta swete nan dosye sa ke l rive le plus tôt possible devan tribinal koreksyonèl oubyen devan kabinè denstriksyon. Lè sa, ke Jovenel la, ke l pa la, kèlkeswa moun ki la, dosye sa li pral swiv kou li par devan les tribunaux, on kout fil, on kout zam, oubyen yon manifestasyon p ap ka mete l deyò. Se sa ki enterè pa nou kòm sitwayen, kòm avoka. An nou fini, eseye retrase pou nou ankò, Mèt Newton Louis St-Juste, 123 milyon de dola ameriken la Sogener dwe Leta ayisyen, kote kòb sa soti? Valestin, se pa dwe non. Sogener dwe Leta ayisyen atravè BMPAD 194 milyon dola. Sa se dèt. Sa e dèt legal la, si w vle. Wi. 194 milyon dola. Sa se pou rekouvrman. Sa pa dosye pa nou. Gen yon lòt avoka k sou li. Pou BMPAD. Ok. Men 123 milyon dola, se pa dèt. Yon dèt, se yon bagay ou te dakò, ou te vann yon moun yon bagay kredi. Se sa ki rele dèt. 123 milyon, kòman Leta fè pèdi l? Se sifaktirasyon. Pa egzanp, Sogener genyen 3 motè ki pou, ki ka fonksyone, men gen youn ki toujou anba kòp. Se 2 k fonksyone reyèlman. Twazyèm nan anba kòp, lè youn ap fè sèvis, oubyen lè youn an pàn, lòt la ranplase l. Ebyen, yo faktire Leta sou ni sa k ap fonksyone, ni sa k p ap fonksyone. Pa egzanp, Sogener dwe fonksyone a mazout. Dyezèl la pi chè ke mazout la, donk, olye ke Sogener faktire Leta sou mazout la ki anviwon 18 mil dola pa egzanp, ann pran 18 mil dola ameriken pa mwa, li faktire l sou dyezèl la ak 32 mil, se prèske 2 fwa plis. Sa vle di ke, olye ke Leta ayisyen, li ba l kouran sètènman, men pri ke l fè l peye l la, l fè l peye l twò chè. Sa rele sifaktirasyon. Donk sa, lè gen sifaktirasyon, se pa rekouvreman k gen, se restitisyon. Se kòmsi m ta di yo kase ponyèt nou kòm sitwayen, yo kase ponyèt Leta. Yo pran lajan sa. Men gen yon bann lòt bagay ke lajistis pral genyen pou fè limyè sou yo. Pa egzanp, détournement de carburant. Sogener, tout entran ke l ap achte yo, l gen franchiz pou yo. Lè li entran, di dyezèl, di mazout. Ebyen, Nèg yo pran dyezèl la avèk franchiz, yo pa peye yon gout taks sou li, yo pase sou le mache nasyonal, y al vann nou li menm kòm sitwayen. Sa a, se detounman. Alò, yo te bay li, yo te bay li, yo bay franchiz la pou l achte gaz la, se pou l founi kouran. Pou l founi kouran, vwala. Yo pa t bay li pou te fè biznis. Yo pa t bay li pou l te vin vann nou kòm sitwayen. Donk, se yon krim, lorsque ça va avéré, va constaté par le tribunal répressif ou les tribunaux répressifs, ebyen, se yon krim contre nous autres citoyens. Se sa k fè, n ap lanse apèl sa ankò a konpatriyòt yo, rete atantif, pran dosye sa yo pou nou, paske demen maten m gen dwa pa avoka dosye a ankò. Demen maten mèt Féfé gen dwa pa la, mèt Kanton, mèt Féfé, men dosye sa yo ann pran yo, pran sa yo mete anba dan n toujou pandan ke nou pral chèche tout lòt yo. Misyon nou kòm sitwayen se pou n chèche tout dosye koripsyon ki genyen anndan Leta pou n mete mennen yo devan lajistis. Poukisa nou di devan lajistis? Se paske si n ap fè yon eta de dwa, tout desizyon n ap pran kont byen moun, kont libète moun, kont diyite moun, se yon jij ki dwe pwononse l atravè yon pwosè ekitab e nou di anplis yon pwosè de kalite. An, kisa avans la ye? Ou ka vle reponn, ou ka pa vle reponn. Kisa avans Leta ye? Avans Leta atravè 4 kabinè sa yo l angaje nan kad dosye sa? Nou te di l deja, an matyè de rekouvrman, pa egzanp, les frais de procédure yo à la charge du client. E an okenn ka, yo pa kapab depase 5 pousan. E nou konnen ke onorè avoka ant 10 a 20 pousan. Si l al nan tribinal, li 10 pousan. Si l al nan tribinal, li 20 pousan. Si l al amiab, li 10 pousan. Mentnan, kont teni de gravite sitiyasyon e kont teni de sèvis ke nou vle rann peyi nou, nou di ke pou le moman, les actes de procédure, se Leta k ap peye lajan l a isye li, li ap sinifye afè l. Pou le moman, se onorè nou, nou ap travay sou baz onorè nou sèlman, pou le moman. Donk, pa gen, nou, Donk, sa vle di pa gon avans, pa gon avans nan kad dosye sa, se Leta k ap depanse, n ap tann onorè. N ap tann onorè. Sa pa vle di ke nou pa kapab faktire Leta sou dè frè, non. Se pa sa nou di, non. Men nou di pou le moman, pou le moman, se les institutions concernées ki ap faktire, ki ap sipòte frè pa yo. An atandan, m wè w gen fwa anpil nan 123 milyon an. Priye pou nou, e pa 123 sèlman. Genyen moun ki dwe ONA, genyen yon pakèt lòt enstitisyon nan Leta. Nou menm n ap kouri rapid pou n voye somasyon pou lè rekouvreman sa yo ap fèt. San n pa vle fè pè, san n pa vle fè pè, nou se gran timoun, nou travèse lari pou kont nou. Se yon gwo dosye, n ap pale de 123 milyon dola ameriken, se yon bèl lajan ke l ye. E sekirite nou, kote n rete, e se sou kont nou oubyen se sou kont Leta? Menm machin pou nou fonksyone, se sou kont pa nou oubyen sou kont Leta sa ye? Jiskaprezan, nou sou kont tèt nou. Dayè, mwen menm m pran prekosyon nan dosye sa, m pa bezwen okenn privilèj, kòmsi m ta di w polisye, e machin Leta, nou pa bezwen okenn privilèj, nou ap fonksyone kòm avoka, e lè pou n touche, n ap touche sou baz onorè nou. E nan dosye sa, nou gen 2 moun k ap ban n sekirite, Letènèl dèzame e le pèp ayisyen. Paske nou si ke se yon dosye ki nan enterè popilasyon an. Donk, si yon moun panse yo kapab fè menm jan ak Marcelo avè nou, oubyen Alix Junior Garçon, ebyen, tout moun wè yo, e lè sa a, popilasyon an a konnen bò kote pou l voye, ki bò pou l voye je l. Donk, e nou konnen m trè byen, e nan tanperaman m, pou mwen menm, m panse ke mwen toujou di tèt mwen ke la peur n'est pas l'état normal de l'homme civilisé. Non. Nou pa kapab pè. Dayè, e poukisa pou n pè? Paske n ta anfas yon bann mafya. Menm lè yo di ke nèg isit fè tout bagay pou lajan, men pyès moun pa gen le dwa absolu de tuer. Pyès moun, personne n'est maître de la mort. Ces hommes là ne sont pas les dieux de la mort, oubyen le dieu de la mort, le maître de la mort, encore moins l'ange de la mort. Donk, nou pa gen pou n sousye n de sa, byen ke nou konnen fanmi nou, zanmi nou, moun ki renmen nou anpil, ap enkyete anpil pou nou, men nous autres, nous ferons notre travail avec science et conscience. Mèsi anpil, Mèt Newton St-Juste. Mèsi anpil. Se nou ki pou remèsye w. Voilà, Mèt Newton St-Juste, hein, avoka militan.